Bonswa, kòman nou ye? M fè ti videyo sa, se pou m ka pale de yon bagay ki t ap pase nan tèt mwen la, ke yon dal moun konn ap di. Antouka, m pral fè videyo sa an 3 lang. M ap fè l an kreyòl, malgre m pa renmen fin di kreyòl la, mwen m plis renmen di ayisyen. Paske nou konnen deja, bon, m ap jis fè yon ti kras parantèz, ke kreyòl la li menm, li vle di ke nou menm nou se kliyan espanyòl yo, nou se kliyan kolon yo, se moun kolon yo te elve, tou sa yo, donk, poutèt sa mwen m plis vote pou nou di, oubyen m plis pou nou di, pou nou di ayisyen, olye ke nou di kreyòl. Epi apre sa, m ap fè l an ayisyen, an fransè, epi an espanyòl. Donk, videyo sa li ka dire omwen yon 5, 6, 7 ou 10 minit. Nou ka remake ke lè m ap pale kreyòl lan tou, mwen pale l avèk fonetik li. Gen anpil moun ki konn panse ke mwen menm mwen gen pwoblèm avèk fransè. Paske m toujou ap di yon dal moun, yow, poukisa nou toujou, tankou lè n ap pale kreyòl, nou pale kreyòl la an fransè, tou sa yo. W ap wè nèg la, pou l di pè, li di peur. E tandiske si l ap pale fransè, li ta di pè nan plas peur, l ap yon pwoblèm. Ou konprann? Donk, mwen, m konnen se yon lit li ye, pou nou pale kreyòl, pou nou pale kreyòl ayisyen an, jan pou nou pale l lan, pou nou pale ayisyen jan pou nou pale l lan. Wè li, m fèk sot di ke m p ap di kreyòl, pandansetan m tèlman fin abitye avè l, m di kreyòl la. Tandiske m ta sipoze di ayisyen. Donk, se yon lit li ye. Fòk nou lite antre nou, fòk nou lite ak tèt nou, fòk nou lite ak tèt nou, non, se pa antre nou. Pou nou wè si nou ka jwenn yon solisyon. Se pa anyen, se jis ekri lang ayisyen an ak òtograf li. Nou gentan konnen se yon lang ki derive de lang fransè a. Donk, si w di fransè, ou di espanyòl, ou di anglè, ou di alman, so, ou ka di ayisyen pou lang lan, ok? Donk, lang ayisyen an li menm, se yon lang, m panse, m pa gen pwoblèm pou nou, si pa egzanp n ap pale ayisyen epi pou nou antre fransè ladan l, non. Donk, m gen dwa pale konsa, epi aprè, je peux dire quelques phrases en français. Donc, si je vais dire quelques phrases en français, je vais me procurer de voir si mes phrases-là sont en français. Ça veut dire avec les phonétiques correctes, avec tous les lexiques corrects, tout sa vocabulaire, tout son vocabulaire, pardon. Men si m ap pale ayisyen an tou, donk m sipoze wè si fonetik lan nòmal, si fonetik lan se fonetik kòrèk lan li ye. Se pa, m pa ka pale lang ayisyen epi pou m nan fèmen bouch, pou m ap fè zuzu, ou konprann? Gen anpil nan nou, nou tèlman lè n ap pale konsa, li vin ba nou pwoblèm, nou prèske pa ka pale ankò. Et puis après, qu'est-ce que je voulais dire? Ouais, nou pral fè l nan 3 lang, an ayisyen, an fransè, epi an espanyòl. Donk, li pa fòseman pou m di menm sa m te di an kreyòl yo, an fransè, se pa yon tradiksyon. Se jis pandan m ap pale, jan m sot fè l la, m ka ba w yon fraz fransè, m ka ba w yon fraz espanyòl, oubyen tou m ka fè yon bon pati an fransè, epi m fè yon bon pati an espanyòl. Autre chose que je voulais dire, qui passait dans ma tête là. Ok, se te, sa gen pou wè avèk yon dal moun ke m toujou tande k ap di, m p ap pran yon moun ki pa, oh, fò m pran yon moun ki vle m pou sa m ye, men pa pou sa m genyen. Laisse-moi te dire, frère, sœur, personne, il y a personne au monde qui aime à une autre personne pour ce qu'il n'est pas. Enfin, pour ce qu'elle n'est pas, pour ce qu'elle n'a pas. Si la personne t'aime, c'est parce qu'elle a quelque chose. Et toi aussi, si tu aimes une personne, c'est parce que cette personne-là, elle a quelque chose. Ok? C'est parce que cette personne-là, par exemple, si tu as un homme, tu aimes une femme, ne va pas me dire que tu ne l'aimes pas pour son vagin. C'est sûr, c'est très simple que ça. Ça veut dire, tu aimes la femme, premièrement, à la base, inconsciemment peut-être, mais tu l'aimes pour son vagin. Personne ne va aimer une femme qui n'a pas de vagin. Imaginons qu'une femme n'a pas de vagin. Aucun gars va s'intéresser à elle et va se dire, ben ouais, c'est la femme idéale, quoi, je vais passer ma vie avec elle. Non. Personne au monde. Même la femme non plus, hein. À la base, la femme t'aime parce que t'as un pene. Comme on peut le dire en espagnol. Porque tú tienes un pene. Si no tienes el pene, c'est-à-dire si t'as pas le phallus là, si tu l'as pas, déjà là, si la femme sait que t'as pas le phallus, que t'as pas le pénis là, donc qu'est-ce qu'il va foutre avec toi, frère? Rien. Donc c'est ça, c'est-à-dire, on va dire, qu'est-ce que tu es? Moi, ce que je veux vous faire comprendre, c'est que ce que nous avons, c'est ce que nous sommes. Ok? Bon, on va pas le généraliser d'une manière esthétique. Il y a des gens qui disent, donc, si la personne est belle, donc l'autre personne l'aime parce qu'elle est belle, cette autre personne-là ne l'aime pas. Bon, bien sûr qu'elle l'aime. Elle l'aime pour sa beauté extérieure, comme on a souvent tendance de le dire. Mais la beauté, là, ne va pas la retenir, hein. La beauté, ça, c'est pas suffisant pour la retenir. La beauté extérieure, on va le dire entre parenthèses, là, c'est pas suffisant de la retenir, ok? C'est-à-dire, après, hein, après un nombre de temps de relation, il faut qu'il y ait quelque chose d'autre. Il faut qu'il y ait quelque chose d'autre. Il faut qu'il y ait quelque chose de plus intéressant pour maintenir cette relation-là. Donk, si pa gon lòt bagay, si pa gon lòt bagay, apre, misye se yon bo gason, manzè se yon bèl fanm, se yon bèl fanm, ou pa ka pale nan piblik, ou pa ka al reprezante mari w. Ou se yon bo gason, ou pa ka al reprezante fanm ou, si se yon fanm dafè, ou pa ka pale an piblik, san pou pa di yon tenten, pou pa voye yon chye. Konprann? Donk, l'heure avance, je sais. Donk, se sa k t ap pase nan tèt mwen, m te vle pale avè nou pou m di nou ke sa nou ye, sa nou genyen, se sa nou ye. Si w gen lajan, ou konnen fanm nan renmen w pou sa, donk, c'est mieux. Ou konnen fanm nan renmen w pou paske w gen lajan, w ap toujou degaje w pou gen lajan. Ok? E pa met nan tèt nou, ah, li renmen m pou si m gen lajan, donk lè m vin pa gen lajan ankò, l ap kite m. Yo, pou nenpòt bagay li ta renmen w lan. Dayè, si n ap pale, poukisa yon moun renmen yon lòt moun? Se pa pou sa l ye, paske sa l ye, se pou sa l genyen premyèman. Paske se sa l genyen, li ye. Ok? M pa bezwen konnen, m pa pale de manyè, m pa pale pou sèlman materyèl. Ok? E pa sèlman materyèl. Ou ka gen nenpòt bagay. Ou renmen, pa egzanp, ou gen dwa renmen misye la, oubyen ou renmen manmzèl, pou ki? Paske li entelijan. Paske l entelijan, li gen entelijans. Donk, li se yon fanm entelijan. Se sa li ye. Ou renmen l paske l bèl, malgre l pa gen entelijans. Ou renmen l paske li se yon fanm bèl. Se sa li ye. Li se yon fanm ki bèl. Ou renmen gason sa paske l konn jwe foutbòl. Donk, ou renmen l paske l gon abilite. Li se yon foutbolè ki bon. Se sa. Ok? Donk, degaje w, chache yon bagay ke w bon ladan l pou fè. Nenpòt bagay ou bon an, fè l, sosyete ap aksepte w avè l. Y bueno, pa terminar, yo pensé que iba a hablar mucho. Ya tenemos 9 minutos, como yo ya les dije, este video iba a durar entre 7, 9 y 10 minutos, ya estamos en 9 minutos. Y no sé, voy a subir este video en mi Face, Instagram o YouTube también, por ahí. Y depende del resultado, si quieren, si nou vle, pou m toujou pale konsa, pou m, depende de sa nou vle a, si nou vle m toujou di non dèl bagay k ap pase nan tèt mwen ki gen rapò avèk sosyete a, e n ap jis fè m konnen. Epi, m ap kontinye fè ti videyo sa yo lè m gen tan, paske dènye tan la, dènye tan sa k pase a, m pa t gen tan vre. M te vrèman okipe, gon dal lòt bagay pou m te fè, m pa t menm ka fè yo. Donk se sa. Epi, m ale, me voy. Chao, au revoir. N ap pale.